Bonsoir Haïti, bonsoir le monde entier. Mwen se grande sœur Obed Joseph Kiki. Nan moman sa, se mwen ki pral eksplike nou kòman m santi m, kòman zantray mwen ap rache, menm kanpe m pa ka kanpe tout kò m fèb, mawon tèt fè mal san rete. Depi lè m aprann nouvèl sa ki pibliye sou Facebook kote ke yo fè konnen ti frè m Joseph Obed Kiki enplike nan zafè vyòl bay kriminèl de ti dam sa yo di ki mouri an. Mwen menm, ti frè m mwen konnen an, Joseph Obed, pa nan bagay konsa. Se yon timoun ki fè karyè l nan lise, nan lycée de la Saline, de setyèm a la filo. Donk, se yon moun ki konn reyalite a. Wi, li konn reyalite a. Ok, nou pase mizè, paran nou pase mizè avè nou. Nou pa sòti nan yon fanmi ki rich. Nou konn sa k rele mizè, nou konn sa k rele grangou. Nou ne nan yon fanmi kretyèn, mezanmi. Nou tout, mezanmi, se chimen legliz nou konnen. Chak jou, chak jou, nou p ap dòmi fò nou pa fè priyè, fò nou pa reyini ansanm pou nou priye, pou nou chak grenn nan ap li som nou. Pou kounye a, jounen jodi a, kòm rekonpans, tout moun legliz nou, nan gwoup nou, men sa y ap tande, men ki nouvèl ki tonbe nan zòrèy yo. Pandansetan nou se moun legliz. Pou moun ki fè aksyon sa, lage yon fado konsa, le syèl ap pran nòt. Dye gen kontwòl tout bagay. Atò pou yon moun fè yon krim konsa, ou pa wè sou do moun kiyès pou lage l, ou just chwazi fè chwa yon moun ki swa byen avè l sou Facebook pou lage yon tèl bagay. Tout moun ka byen a yon moun sou Facebook. Men poukisa se Obed Joseph? Poukisa se li menm? Poukisa tout aletranje ap rele, y ap di, Obed nou konnen an, Obed nou konnen ki se moun legliz. Mezanmi, Obed nan gwoup ladiferans, yon gwoup ki ladiferans nan legliz li. Mezanmi, nan Tabènak, poukisa? Poukisa kounye a tout moun sa ap di kot koze sa sòti? Mwen menm ki se grande sè l la, mwen nan domèn medikal, m ap bay moun swen. Epi kounye a la pou yon aksyon konsa, pou yo lage l sou do moun lakay mwen. E m la pou m plase, m pa la pou m detwi vi. Fanmi m pa la pou touye moun, pou koupe souf. Nou la pou n bay vi. Nou la pou n pran swen moun ki vin lopital. Epi kounye a, avèk larmes aux yeux, m pa janm ka manje. M pa janm ka bwè dlo. M fini tankou yon kreyon. M menm dòmi m pa ka dòmi le soir. Pou tout moun ap di sa k ap pase konsa. Si w la pou bay swen nan yon lopital, kòman fè kounye a pou moun lakay ou ap detwi vi? Moun ki fè aksyon an, nou pa konnen w, men w ap tande. W ap tande, ou konsyan, ou konnen. Ou konnen ke Joseph Obed sa ou mete a, se pa li ki fè krim nan. Men poukisa ou fè sa? Omwen, si w fin fè afè w, ou ka kache. Ou sere tèt ou. Men poukisa ou oblije lage fado a sou yon moun, sou yon inosan? E ou konnen li inosan. Dye konnen li inosan. Obed konnen li inosan. Ou menm ki fè krim nan, ou konnen li inosan. Men poukisa ou oblije fè sa? Ki kote sa ap rive? Èske pa gen jistis mezanmi an Ayiti? Èske pa gen jistis? Tout moun ap kòmante, yo ka di sa yo vle. Men mezanmi si gen jistis mezanmi nou leta fè travay nou. Chache vrè moun nan. Si nap fè travay nou vrèman mezanmi nou fouye zo nan kalalou non. Pa kite moun kap bay rimè kap met pase gen men nou menm se otorite nou ye m konnen gen de sekrè gen de bagay nap konnen. Chache fouye zo nan kalalou chèche konn moun ki koupab la. Chèche konnen moun ki fè aksyon an paske moi j'en peux plus. M pa kapab ankò mwen menm. M pa kapab ankò, m pa ka sipòte. Moun lakay mwen pa ka sipòte. Fanmi m pa ka sipòte. M ap mande jistis silvouplè. Se pa sèl ti dam ki mouri a. Se pa sèl fanmi l k ap sibi. Men nou menm nou sibi tou. Se touye yo touye nou tou. Yo poko touye nou fizikman, men yo touye nou. Yo touye nou moralman. Yo touye nou. Yo blaze nou. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. pèp ayisyen, nou menm k ap tande aletranje, mezanmi, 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 Bondye ap pran nòt, mwen m pa konn kisa pou m di ankò, paske mwen menm m pa kapab ankò, mwen menm m pa kapab ankò. Tanpri Leta, nou fè travay nou, m pa ka di plis ke sa. Mwen se gran sè Robert Joseph. Nou fè travay nou, fè travay nou, chèche.